Gen de nèg ki te ansyen lib, ki te, yo menm, non sèlman yo pa t esklav, men yo te gen dwa gen esklav. E gen de moun lavèy ki yo menm se esklav yo te ye. Misye di konsa ke se pou yo pataje tout byen peyi a. Well, ki yon bagay ki nòmal. Ki yon bagay ki nòmal e moun kòmsi ki pa wè bagay sa kòm yon bagay nòmal, se moun ki vle tout pou yo, moun ki vle plis pase lòt la. E kounye a, poukisa ou menm ou ta dwe gen plis pase yon lòt? Poukisa? Wi, men paske ou travay pi di, gen moun ki di yo te travay plis. Granpapa yo te kite l pou yo. Papa yo te kite l pou yo. E la, misye vin avèk koze papa, sila yo ki gen papa yo ann Afrik lan. E 206 zan aprè, si w al retrase richès ki gen nan peyi Dayiti, èske vrèman vre, sila yo ki gen papa yo ki te ann Afrik lan yo menm, yo kontinye, e yo menm menm, se menm yo menm nan ki kontinye? Se sa mwen di w, mwen di w pou mwen menm, se ke e rèv la e nan boutèy, Nou menm desandan yo, pitit Desalin yo, k ap bat lestomak nou, rele tèt nou pitit Desalin tout kote nou ye, nou se pitit Desalin. Epi n ap ranse. Lè mwen di w n ap ranse, e mwen menm avèk ou, nou chita, n ap pale bèl franse. Nou wè? Bèl kreyòl. Franse. Paske moun pa ranse an kreyòl, ou konprann? Men lide an se sa. E gen yon sa nou menm nan lakou Nouyòk nou toujou di fanmi yo, sè ke gon chemen k trase. M sonje nan yon entèvyou avèk Bayyinah Bello, li t ap di kòmsi yon granmoun 100 e kèk lannen ke li te rankontre k ap di l, k ap rakonte l istwa tout prezidan peyi a pase. Enpi li di Desalin, ou pa ka bliye Desalin paske l te frape pye l atè, epi li fin ak lesklavaj pou tout nèg kapab viv tankou moun. Li t al nan Henri Christophe ki ekri listwa peyi a ak wòch pou Ayisyen pa janm bliye l. Men, nou konnen kisa eritaj la te ye. Nou pa bezwen al nan okenn liv yo. E paske pifò nan yo, e se pa nan enterè nou yo ekri, se pa kinan nou ki ekri yo. Pou nou konnen kisa Desalin te vle, pou kisa l t ap batay, kisa l, kijan l ta renmen wè tè sa a ak tout moun k ap viv ladan l. Kesyon an, se poukisa jodi an, nou menm Ayisyen ki la jodi an, nou tout nou di nou renmen peyi nou, nou tout nou, m pa ka di nou tout, 99 pousan nan nou di nou renmen Desalin nan, nou apresye sa Desalin nan te pote, poukisa nou p ap travay jodi an pou konkretize rèv sa a ke li te bay nesans premye janvye 1804 la? Gwo kesyònman ki voye nou vwayaje sou lòt bò lantouraj la depi lontan genyen vayevyen sou zile a. Nou kapab ale nan listwa atravè sa blan yo rakonte. Paske de tanzantan fò n gade nan liv pa yo tou. Barthélemy de las Casas ki di konsa ke te gen yon kasik ki te sou zile Dayiti ke yo kouri dèyè l, misye chape l al Kiba, lè yo kenbe misye, pran yo pral touye misye, epi yo sòti pou yo batize misye, Kasik Atwe di konsa ke kote bagay n ap rele paradi a, kote li ye a, pale m enpe de li, Eske blan panyòl lè yo mouri se la y ale tou? Misye di enben si se la blan panyòl ale li menm. Mennen l nan lanfè. Donk Kiba avèk Ayiti te toujou gen vayevyen sa a paske Kiba se youn nan zile ki pi pre Ayiti yo. E nou gen chans avèk nou la pou nou gen Hilario Batista, prezidan Bann Zil Kreyòl Kiba e ki li menm fè radyo, direktè nan radyo Avàn Kiba. Hilario, kouman istwa Dayiti a ye? Èske si yon moun rive Kiba nan mitan popilasyon kibèn nan, an patikilye menm kominote ayisyèn nan, yo di Desalin, sa k ap pase nan tèt moun yo? Bon, m ka di nou, premyèman, m ap salye tout kamarad k ap gade nou la a, n ap di nou konsa ke n ap voye yon bèl salitasyon o non tout desandan, o non Bann Zil Kreyòl, o non Radyo Lavàn Kiba pou yo. Se yon bèl okazyon pou nou lè n ap pale sou Desalin, paske Desalin sinifye yon gran senbòl. Se pa pou sèlman pou Ayiti, sinon pou lemonn antye. Dapre ke revolisyon ayisyèn la, se yon flanbo pou nou tout. Na Kiba, depi o segondè, depi na segondè, etidyan yo etidye istwa di Ayiti. Sa vle di, 1791 la, tout moun konnen sa ki te pase, sa ki te derape ann Ayiti a. Bwa Kayiman, Vètyè, 1804, tout sa yo fòme pati avèk pèp ayisyen an. Poukisa? Paske Ayiti ak Kiba, fò nou konnen, se de peyi vwazen yo ye. E gen yon gran istwa, dapre lè revolisyon an te derape isi a, yon gran kantite blan franse yo avèk esklav yo te janbe a Kiba. Se la Ayisyen te koumanse ale vini nan Kiba, kote yo ede devlope Kiba o nivo ekonomik. O nivo ekonomik, se gras a travay Ayisyen yo. Se de milye de Ayisyen, nou pa janm ka di egzakteman kantite Ayisyen ki te janbe lòt bò a. Sa vle di ke istwa Ayiti a te kontinye nan Kiba. Se poutèt sa tout dirijan kiben yo toujou di konsa nou gen yon dèt avèk Ayiti. Se vre, jounen jodi a n ap fè solidarite, men nou wè se yon devwa nou genyen, se yon dèt nou genyen avèk pèp ayisyen an pou tout sa pèp ayisyen an te fè pou nou. Tout enfliyans revolisyon ayisyen an, paske nou menm nan Kiba nou pratike solidarite entènasyonalism. Men si nou gade nan istwa Ayiti a, fòk nou chonje depi lè Petyon te o pouvwa, lè Bolivar te vin Ayiti, lè Miranda, lè nèg meksiken an, tout sa Ayiti te fè, men nan menm endepandans pou Etazini, Meksik, tout kote, pitit ayisyen yo, pitit tè sa, t al bay vi yo, t al lite pou peyi sa yo. Men sa Kiba fè, se yon kontinyasyon. Sa Kiba fè, li bwè nan sous sa, e li kontinye ap ede. Sa vle di ke entènasyonalism la, se pa Kiba nou koumanse, depi Ayiti, bagay la te deja koumanse. Sa vle di nou ke reyèlman ke istwa Kiba, nou gen yon bis, yon moniman de Christophe, nou gen yon moniman de Pétion, de Dessalines. Nou gen nan zòn Camagüey la, nou gen de Dessalines. Sa vle di ke pèp kiben an toujou etidye istwa pèp ayisyen an. Se Dessalines ki te bay. 17 oktòb 1806, Desalin kite Akayè. Lè li rive Senmak, yon ofisye ki rele Dèlpèch, ki te kouri kite Tigwav, avèti Desalin gen yon konplo ki monte sou do l.